Hello, bonjour, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan pou nou fè yon ti desè, yon ti bonbon. M konnen anpil nan nou mande m resèt gato, men malerezman mwen pa twò fò nan gato. Men sa m konnen an, m ap montre nou. Mwen pral fè yon ti bonbon avèk yon ti chokola, avèk yon ti fwi ki rele raspberry. Ok? M ta swete tout moun anfòm. Ban m vire kamera pou m ka montre nou sa nou bezwen pou nou ka fè resèt la. Men anvan mwen vire l, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sa a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Sa ta fè m plezi anpil. Mil mèsi pou nou. Ban m vire kamera. Pou nou fè resèt la, n ap bezwen yon pake chokola, men kalite chokola m ap itilize a, se bonbon sa nou pral fè. N ap bezwen 2 ba bè, mwen gen 2 ze m ap itilize. N ap bezwen 2 ka ti kiyè sèl. N ap bezwen 2 ka ti kiyè bikabonat. Ok? Sa se baking powder an anglè, bikabonat, ki pa poud boulanjri a. N ap bezwen 2 ka tas farin wouj, 2 ka tas farin blan. N ap bezwen esans wouj la avèk esans blan. Mwen gen 3 tas farin n ap itilize. N ap bezwen sa ki rele raspberry a. Si nou pa gen raspberry a, pa gen pwoblèm. Sa m fè, mwen rense l. Sa se vwazin mwen ki te ban mwen l sot nan jaden l. Mwen rense l, annapre, m ap kite l sèch pou l ka pa mouye lè n ap mete l nan bonbon an. Apre sa, n ap bezwen ouvè fou nou sou 350 degre. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan avèk tout mezi pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou m kòmanse, m ap pran sèl la avèk bikabonat la, m ap melanje l avèk farin nan. 3, 2 ka ti kiyè poud boulanjri a. Ban m montre nou, lè m di nou 2 ka ti kiyè a, sa se on ka, m mete 2, n ap mete menm mezi sèl la. Kounye a n ap bwase sa yo ansanm, melanje yo. Ok. Mete l sou kote. Kounye a m ap pran yon bòl pou m kase ze a. Pase m renmen kase ze a apa pou si ze a pa bon, m konnen mwen gentan jere sa anvan mwen mete l nan farin nan. Lè nou pral itilize miksè a. M retire jèm nan. Ok, sa ap kache. Men m jwenn li kanmenm. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou social media m yo, m ap ekri tout lyen yo anba videyo sa pou nou. Bat ze a. Mwen, m pa achte ze nan makèt fasil, m gon zanmi ki gen ti poul lakay li. E nan men l m achte ze fre m. Ok, mete l sou kote, kounye a nou pral bat farin nan pou nou ka fè bonbon an. Ok, se nan sa mwen pral fè melanj lan. Si nou pa gen sa lakay nou, nou ka itilize sa ki a men an oswa sa ki piti. Gen youn ki a la men, men se elektwonik li ye tou. Ok, depi nou ka melanje bagay yo byen melanje. So, premye sa m mete, se bè a mwen mete. Avè m ap mete toulède sik yo. Ni sik wouj la, ni sik blan. Mwen pral fè yo melanje jiskaske mix la tankou yon krèm, ok? Tou dousman. Kite l fè sa pou l fè jiskaske yo tout bagay melanje ansanm, l ap parèt tankou yon krèm. Sa pa pran anpil tan. Ok. M ap lòk li, men m ap montre nou anndan l. Nou ka wè. Kounye a m ap kanpe l. M ap vide ze a ladan piti pa piti. On grenn. Kite l byen melanje. Mete ti rès la. Ou wè? Annapre ou mèt vide tout. M ta swete nou ka byen tande m paske bagay la ap fè bri. M ap tou mete esans lan ladan. Nou konnen mwen renmen melanje toulède esans mwen yo. M ap mete demi ti kiyè esans wouj la. M ap mete demi ti kiyè esans blan paske mwen renmen sant esans blan. Ou, sa depase demi ti kiyè. Men pa gen pwoblèm. Epi tou, nou mèt kòmanse mete farin nan. Menm jan, desann volim nan pou l pa vole sou nou. Mete l piti pa piti. Demi tas. N a mete yon lòt demi ankò. An apre m ap vide enpe ankò. Ti bonbon sa a ta bay timoun mwen renmen. Tout moun renmen bonbon sa a. Ata mwen menm gwo granmoun, mwen menm konn byen distrè m ladan. Ooh! Bat pou desann volim nan pou farin nan pa vole sou ou. Ok, kounye a m ap vin mete tout rès la. Kite fè sa pou l fè a. Ok. Kounye a nou mèt fini l. Ok. Kounye a sa m ap fè, m ap pran raspberry a. M ap montre nou kijan l parèt. Lè l achte, si e nan makèt nou achte l, y ap parèt pi bèl paske sa se nan jaden vwazin mwen li soti, jan m di nou an. Men ni. M ap pran yon ti farin mwen simen sou li pou l pa twò kole. Malgre m te mete l seche, men l pa twò chèch. Simen yon ti kal farin ankò pou yo ka dekole. M pa menm manyen l menm. Ok. Li gen la fè tèt di. Men l ap jwenn avè m. Ok. Konsa, mete l sou kote. Kounye a n ap pran sachè e chokola. N ap mete l. Distans sa, pa bliye ouvè fou nou sou 350 degre. Ok. N ap pran annik vire yo. Nou pa menm bezwen itilize lòt bagay elektwonik lan. Annik vire l konsa. Ok. M ap konsève enpe pou m ka fè, pou m ka mete l nan foto a, lè m ap fè foto pou nou. Nou wè kounye a se bèl foto m ap ba nou. Ok, vire l. M ta swete nou ka byen wè. Ok. M pa konn fè gato, men si m vle fè yon gato, m ka fè gato a, men e pa yon bagay m fè e fasil. M ap mete raspberry yo. Sa fè atansyon, pa kraze yo, bat pou pa kraze yo, malgre gen k ap kraze kanmenm, men bat pou l pa kraze. Ok. M ap di bat pou l pa kraze, gen ki kraze. E paske sa yo piti. Ok. Konsa, m retire tout sa yo pou l pa gaspiye. Kounye a sa n ap fè, se nan sa mwen pral fè bonbon an. Mwen mete yon lòt papye sou li pou m pa gen twòp salte. Si nou pa gen sa, nou ka itilize kiyè sa e sa yo konn itilize pou yo pran krèm. Ou annik pran l konsa. Ok, konsa. Plase l. Ou pa bezwen mete grès anba sa, paske tout bè a gentan jere sa. Konsa. Ok. Kounye a nou pral kwit li pou 14 minit. Gen de lè l konn pran pi mwens tan. Men m ap kwit li jiskaske yo vin gen yon bèl koulè. Genyen ou ka mete l pou 10 minit, men m ap kite sa fè yon bon 13, 14 minit. Annapre, m ap retounen pou m ka montre nou kijan ti bonbon m byen parèt, byen pase. Bonbon yo gentan fin fèt, ban m montre nou, m sot fè yon ti foto. Nou ka wè anndan l. Yo pa sèch. Ok? E konsa nou vle yo. Se si nou vle, si nou vle nou ka mete raspberry a, jan m di nou, nou ka fè l avèk chokola konsa. Si nou gen gwo bout chokola yo, nou ka kase l, fè l fè yon bann ti bout si nou pa ka jwenn kalite chokola sa yo. Mwen menm, mwen renmen bwè ti lèt mwen lè m ap manje ti bonbon, ok? Mwen ta swete nou eseye resèt sa. Si nou eseye l, nou renmen l, fè m konnen. Si nou gen timoun, timoun nou ap byen renmen resèt la. Ni granmoun tou, enjoy nou. Apre sa, mèsi anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, pa bliye, jan m di nou, abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Mwen pa ka pale, se tèlman m anvi manje ti koki a. Apre sa, mèsi anpil, anpil, anpil paske nou gade videyo a. Love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.